Byenvni nan kou espanyòl la. Nan klas sa a, nou pral kontinye pale de dat yo, ki se fechas. Byen, klas sa a gen rapò avèk kèk kesyon nou kapab poze ki gen rapò avèk dat yo. Premye kesyon an di konsa, ¿Qué día es hoy? Kèk posib repons se Es 16 de enero de 2019. Oubyen ou kapab di tou, Es miércoles o es lunes. Nenpòt sa w panse ou kapab di l. Ou kapab repete tout jou yo oubyen dat yo yon fason pou w kontinye pratike sa w ap aprann yo. Byen, yon lòt kesyon ankò ki gen rapò avèk dat yo se dezyèm nan, ¿A cuántos estamos? Repons, Estamos a 16 de enero de 2019. Byen, m ankouraje nou pou nou kapab repete apre m, konsa n ap kapab byen pwononse tout mo yo, vokabilè yo, e konsa tou nou kapab kontinye fòme fraz pa nou selon sa ke nou aprann. Byen, n ap repete kesyon ankò, ¿A cuántos estamos? Estamos a 16 de enero de 2019. Twazyèm kesyon an di, nou mèt repete apre m, ¿A qué estamos? Oubyen tande, oubyen nou kapab di, ¿A qué día estamos? Repons, Estamos a martes. Oswa, Estamos a lunes. Estamos a domingo. O estamos a sábado. Byen, dènye kesyon an di konsa, ¿Cuándo es hoy? Oubyen, es domingo? Oubyen ou kapab di tou, es en enero? O es en marzo?